Alelouya. Gloire à toi, Père Tout-Puissant. Mèsi pou moman sa, Père Tout-Puissant. Glwa pou menm sèl ki merite li. Se frè w, se zanmi w nan Kris, Carl. Mèsi pou ou menm ki fèk konekte, ou menm ki fèk parèt sou chanèl la. E m ta swete ke w abòne w, di plis moun apwopo de chèn sa, pataje li, depoze yon like. M vle pataje yon mesaj rapidman ansanm avè w. Gade, anpil fwa gen anpil moun ki leve kont ou, yo fache, y ap plenyen, yo pa santi yo alèz. Èske w konprann mwen? Gen de fwa w ap mande pou ki rezon, paske w pa konnen, ou fè tout sa w kapab, ou fè tout sa k posib pou w vin yon bèl moun, yon moun ki pou mete lapè, èske w konprann sa m di w lan, ou vle fè tout bagay vin oke pou yo, men malerezman gen kolè sa, gen jalouzi sa ki anndan yo k ap manje yo, paske se tankou m ta di w, nan tèt yo, yo vle konprann ke ou pa gen dwa pou viv, oubyen ou pa gen dwa pou viv pa le fèt ke ou pa viv jan ke yo vle pou viv lan. Men sa k pase se ke yo pa konprann mond espirityèl Letènèl la. Donk, le fèt sèlman ke ou fonksyone opoze a jan ke yo vle, jan ke ou ta sipoze viv, donk si w pa viv nan fason pa yo a, yo santi yo pa anpè. Se de moun kòmsi ki vle pran kontwòl, èske w konprann, ki vle gen kontwòl sou tout bagay. Lè w vle kanpe pou tèt ou, lè w vle di ke gade, m pa, Abraram di se ta se jan yo di a, e m p ap fonksyone jan n ap fonksyone an, m p ap mache jan nou mache an, m ap mache nan fason pa mwen. Donk, menm kote an tou, ou, se tankou m ta di w, gon pil bwi, menm lanfè leve kanpe, ou konprann, vle mete w presyon, vle fè gè, lanfè a, e Satan, tankou m ta di w, Satan vle leve tout moun kont ou. Paske lè m di yon gwoup de moun nan, li kapab fanmi, li kapab zanmi, li kapab moun ki nan zòn ou, moun nan rete konsa, san ke moun nan pa menm rekonèt ou, li kòmanse leve de pawòl kont ou, men se pa fòt li, paske sa k pase, se ke zye l, lè l wè w, li wè yon menas, paske lespri ki rantre nan li an fè l wè w konsa, èske w konprann mwen, pou kapab fè atak la vin sou ou. Gade, Bib la di w konsa ke nan Sòm 55, vèsè 3 ak 4, Pran kalm, koute m, reponn mwen non. Kè m sere, m ap plenn. M boulvèse lè m tande lènmi m yo ap pale, lè m tande mechan yo ap pale byen fò. Yo fè malè tonbe sou mwen, yo move sou mwen, y ap pèsekite m. Alelouya. Gade, akoz de bwi y ap fè, akoz de jan lènmi an leve kanpe, akoz de opresyon, akoz de move kè moun yo, akoz de medizan yo, jalouzi yo, anvye yo, tout vle leve kont ou. W ap poze tèt ou kesyon, men pou ki rezon kòmsi yo pa konnen w, pou ki rezon y ap fè sa, pou kisa y ap leve kont ou? Ou konprann, paske lè m di w fanmi, oke, fanmi lan, ou konnen ke yo leve kont ou, men fò souvan ou di, men ou fè tout sa ki byen pou yo te kapab, pou te kab mete yo alèz, men non, anyen menm. Ou parèt nan yon lòt kote, lè w gade ou wè de moun ki pa konnen w tou, menm bagay lan. Men se pa moun nan vrèman ki vin atake w, se ke gon espri ki antre nan li. Se poutèt sa ke ou kapab deplase, ou wè w te nan gè avèk yon moun, epi ou wè gè a kontinye avèk yon lòt moun ankò. Donk gon fòs k ap travay, fòs lanfè a, e li pa dakò ke w leve kanpe pou tèt pa w. Èske w konprann mwen? Li pa dakò ke w alèz, donk yo pa alèz lefèt ke w ap viv vi ke w vle viv la. Donk fòk ou ta viv, kankou m ta di w, nan menm soulye a ansanm avè yo, fòk ou ta viv jan y ap viv. Ou pa gen pwoblèm de jan y ap viv, men yo menm yo pa dakò jan w ap viv, sinon ke fòk ou menm ou viv jan ke yo, jan y ap viv. Sa se yon espri ki vle pran kontwòl. Gen de moun ki aktyèlman kòmsi ki vle tout pou yo nèt. Sa pa deranje yo ke wè w mouri, ke yo touye w. Lesansyèl se ke yo menm yo alèz. W ap poze tèt ou kesyon, men kisa k pase yo, kisa k nan kè yo, poukisa tout hèn sa? Ou pa menm ka konprann li. Èske w nan la? Men malerezman se mond sa ke n ap viv. Mond sa, se mond sa ke n ap viv paske nou nan fen tan an. Se konsa li ye. Men erezman nou gon Bondye ki se defansè nou. Nou gon Jezi ki se avoka nou. Men dyab la ap itilize plizyè moun, l ap itilize tout kalte moun pou l kapab leve yo kont ou. Menm jan l di w konsa ke nan liv Detewonòm 28 vèsè 7. Li di, Senyè a va fè nou kraze tout lènmi ki va atake nou, lè y ap vin sou nou. Y a mache ansanm sou yon sèl chemen, men y a gaye toupatou lè y ap kraze rak pou nou. Gade, kite yo monte tout vye pawòl sou ou, kite yo fè tout diskisyon yo. Ou konn sa k pase? Tout moun ki leve kont ou, Bondye ap kanpe kont yo. Yo te mèt te parèt tankou, m pa bezwen konnen, tankou montay ki bloke. Yo te mèt te parèt tankou yon gwo lanmè ki kanpe. Ou wè sa m di w la? Si ke w sipoze gen yon bèl vi, se Bondye ki mande pou w genyen li, w ap genyen l. Oke? Met sa nan tèt ou. Bondye beni w, mèsi lefètke w te swiv mesaj sa. Pase bòn jounen. Yon lòt fwa ankò oubyen pase bòn nwi selon moman ke w ap tande videyo sa.